Kounye a la nou prale nan Ballon d'Or. Ballon d'Or la li menm se sa k pi enterese n. Se pi gwo pri a. Se li menm ki genyen e plis fokis sou li. E France Football lage pri yo, nou ansanm nou pral gade moun ki te la, ki pa t la, ki te dwe la, e gen sipriz nan lis sa a. E nou pral gade lis 30 jwè ki yo menm nomine pou genyen Ballon d'Or 2025 lan, e se yon pri y ap bay, ann di, e 22 septanm k ap vin la. Ousmane Dembélé, Paris Saint-Germain, Donnarumma, Paris Saint-Germain, e Jude Bellingham, Real Madrid, Guirassy, Borussia Dortmund, Denzel Dumfries, e Inter de Milan, Désiré Doué, ki li menm Paris Saint-Germain, Viktor Gyökeres, si l te kòmanse nan Sporting, men e kòm jwè Arsenal li la, paske l transfere nan ekip Arsenal la, Erling Haaland, Manchester City, Hakimi, e Paris Saint-Germain, Harry Kane, Bayern, Vicha Kvaratskhelia, Paris Saint-Germain, si l te kòmanse nan ekip Naples la, men se kòm jwè Paris Saint-Germain nan lis la, Robert Lewandowski, Barcelone, Lautaro Martinez, Inter de Milan, Alexis Mac Allister, Liverpool, Scott McTominay, ki li menm ap jwe nan ekip Naples la, Kylian Mbappé, Real Madrid, Nuno Mendes, Paris Saint-Germain, João Neves, k ap jwe li menm nan ekip Paris Saint-Germain an, Pedri, Barcelone, Cole Palmer, Chelsea, Michael Olise, k ap jwe nan ekip Bayern nan, Raphinha, premye fwa l nan top 30 nan Ballon d'Or, k ap jwe nan ekip Barcelone nan, Declan Rice, Arsenal, Fabian Ruiz, Paris Saint-Germain, Virgil van Dijk, Liverpool, Vinicius Junior, ki te dezyèm nan Ballon d'Or 2024 la, Real Madrid, Mohamed Salah, Liverpool, Florian Wirtz, si e te kòm nan Bayer Leverkusen li te fè e tout sezon 2024-2025 lan, men la li se nan ekip Liverpool la. Vitinha, Paris Saint-Germain, epi Lamine Yamal, li menm, Barcelone. Donk se jwè sa yo menm ki nan top 30 pou genyen Ballon d'Or 2025 lan. Ballon d'Or 2025 la ap sòti nan lis moun mwen sot bay la yo. E nan lis sa, jan n sot wè l la, ekip Paris Saint-Germain an fè razya. Paris Saint-Germain bay 9 jwè nan 30 lan. E sa a, se yon bagay ekstwòdinè. E Ti Loulou Enrique renmen di l lè l ap pale de ekip li a, lè l ap reponn kesyon tou sou kesyon Ballon d'Or, li toujou di li menm, li pa twòp bay pri endividyèl regle anyen pou li. Pou li, se kolektif la avan tou. E pa gen pi bèl bagay ki te ka rive Loulou Enrique pandan sezon sa a. Plase 9 jwè nan top 30 Ballon d'Or, se premye fwa yon ekip fè sa. Devan Real Madrid ki te bay 8 nan ane 2018. Epi te gen lòt ekip ki bay 7 tou, tankou City te bay 7 an 2023, Liverpool 7 an 2019, Real Madrid 7 an 2017. Men Paris Saint-Germain sa a ekri non l nan kesyon Ballon d'Or ki vin ekip non nan top 30 lan ki plase 9 jwè. E lè n ap gade 9 jwè ekip Paris Saint-Germain an, ou gen enpresyon nou te ka di tout 11 ekip Paris Saint-Germain te ka nan top 30 lan. Lè n ap gade 9 jwè yo genyen yo, Donnarumma, Kvaratskhelia, João Neves, Fabian Ruiz, Vitinha, Désiré Doué, Hakimi, Dembélé, Nuno Mendes. Moun ki pa la yo se 2 aryè santwo yo, Marquinhos avèk Pacho, men yo gen agiman yo te ka la. Mete 2 jwè sa yo nan top 30 lan, ou pa peche. Men pa gen pi bèl viktwa kolektiv pase sa. Lè yon ekip li menm bay 30 pousan nan kesyon Ballon d'Or, lè 9 jwè sou 11 ki kòmanse yo, ann di yo menm yo prezan nan top 30 lan. E m sot di 2 aryè santwo yo, Bradley Barcola, hein, Bradley Barcola te ka nan Bradley Barcola te ka nan top 30 sa. Si n ap gade sezon Bradley Barcola a, li gen agiman pou l te la. Dayè, siksè kolektif yo pou li tou, e epi li menm li te gen kèk chif pandan sezon sa. Se 23 gòl pou Bradley Barcola, se 20 pas desiziv. Li genyen Lig dè Chanpyon, li genyen Lig 1, li genyen Koup de Frans lan. Li pran twofe dè chanpyon. Donk Paris Saint-Germain, si n ap gade avèk jwè yo genyen, si ekip sa li menm te genyen 10, 11 jwè, e menm 12, si m di Bradley Barcola a, nan top 30 lan, e vrèman l pa t ap eskandal. Aprè, Real Madrid li menm genyen Vinicius, yo gen Jude Bellingham, yo gen Kylian Mbappé. E lè n ap gade sezon gwo absan pou Real Madrid se Fede Valverde. Se sa mwen toujou ap di nan kesyon pri endividyèl e sa pou moun yo konprann. Lè m toujou ap di l, m pral vin sou jwè k ka genyen pri a, 22 septanm k ap vin la. Se sa pou n konprann nan kesyon pri endividyèl. Gen de ora, gen de kredi yon jwè genyen, sa kòmanse jwe pou li. Menm lè yo retire l nan kritè Ballon d'Or la, palmarès, men depi w gentan konstwi l, ou konstwi l nèt. Sa vle di w ret nan tèt moun k ap vote yo. Si n gade sezon 2024, 2025 Real Madrid la, mwen m kwè Fede Valverde fè yon pi bèl sezon ke Bellingham wi, dans l'ensemble. San m pa menm al nan chif prezans yo. Bon deja gon misye se jwè k plis itilize a, se paske l te tèlman enpòtan nan ekip Real Madrid sa. Siksè e echèk kolektif yo pou yo tout. Si n pran 2 twofe yo te pran nan kòmansman sezon an, lè yo te genyen Super Coupe d'Europe epi yo pral pran Koup Entèkontinantal la nan fen ane 2024. Li pou tou lè 2. Si ekip la rive echwe tou, yo echwe tou. Men si n gade sezon 2 jwè yo, mwen m kwè ke Fede Valverde gon meyè sezon pa rapò avèk Jude Bellingham. Men Jude Bellingham gon kredi l genyen. Gon kesyon ora a. E sa m panse l jwe pou li. Donk se sa pou ekip Real Madrid la. Barcelone li menm se lòt ekip ki genyen plizyè jwè nan kesyon Ballon d'Or 2025 lan. Robert Lewandowski, Pedri, Raphinha, e Vinicius Junior e Lamine Yamal se jwè Barcelone genyen nan kesyon Ballon d'Or la. E Cubarsí m panse se jwè ki te ka gen agiman pou l al ladann. Pou l ladann, pou l nan top 30 lan. Cubarsí se li fè pati nomine pou genyen pri Kopa a. M panse Cubarsí te ka nan top 30 sa. Men top 30 lan tèlman chaje, m t ap fè l avèk Bertini yè nan AyiboSport. Top 30 lan gen anpil moun ki yo menm e chak lè w rale yo w ap wè yo te gen agiman. Chanpyona italyen an bay Lautaro Martinez, li bay Scott McTominay tou. E l te deja anonse, m te wè enfòmasyon sa yè, byen avan lis la sòti, Scott McTominay t ap nan top 30 lan. N ap raple se meyè jwè chanpyona italyen an. Se yon jwè ki te enpòtan e nan tit n ap t ap pran an. E donk, si nan pami jwè la ou n ka di se yon jwè, se jwè ki mwens gen non an, nan pil jwèt la, men misye li menm li te enpòtan nan ekip Nap la. Si meyè jwè chanpyona italyen an pa ka nan top 30, sa t ap montre nan ki nivo chanpyona italyen an bese. E misye li menm li rive genyen Serie A avèk Serie A avèk ekip Nap la. M panse misye merite pou l nan top 30 lan. Aprè, se toujou sa nan kesyon nomine nan Ballon d'Or. Anvan n vin gade gwo favori yo, se toujou sa. Ki jwè ki pa t la ki merite la? E ane pase, Rodrygo plenyen pou sa. Li kwè l te ka nan top 30 lan, e ke sa m te kwè tou. Men ane a, li pa nan top 30 lan, pou mwen, se yon evidans le fèt ke Rodrygo pa la. Rodrygo pa merite nan top 30. Men n pral gade lòt jwè ki te ka nan top 30 lan, gen agiman. M panse gwo absan an, se Julian Alvarez. Julian Alvarez se kareman pi bon jwè ekip Atletico Madrid la pandan sezon an. E Julian Alvarez li menm, si Atletico Madrid a yon moman done te nan batay pou genyen Liga a, se paske Julian Alvarez te la. E pou yon jwè nan yon premyè sezon l nan yon ekip Atletico Madrid, li chanje chanpyona a. An ka di chanje sistèm de jeu tou. Paske lè w sot nan yon ekip Manchester City trè joueuse, avèk trè fòt de posesyon de bal, ki yo menm e se over 60 pousan balon an. W al tonbe nan yon ekip Atletico Madrid, nou konnen Simeone avèk stil li, e malgre sa, lè sezon ap fini yo di w kareman w se meyè jwè ekip la. Mwen m panse misye te gen agiman pou l te nan lis sa a. Men Julian Alvarez pa nan lis la, ki li menm vrèman m panse se gwo absan an. Apre sa m te di l pou Bradley Barcola tou, m panse l te gen agiman. Aryè santwo ekip Paris Saint-Germain an, m ap pale de Marquinhos avèk William Pacho. M panse nèg sa yo te gen agiman tou pou yo nan top 30 lan. E vrèman m panse jwè sa yo menm yo te genyen kèk agiman pou yo te nan top 30 Ballon d'Or la. E pou Arsenal mwen t ap di l, m panse se, m te di Bertini sa menm, m panse se Declan Rice ki te genyen gwo agiman pou te la. E nou wè se li k la pou ekip Arsenal la. Paske lè w pa genyen twofe pandan yon sezon, e jwè petèt ki li menm te plis detache l pa moman an, se li k ap ret nan tèt. E Declan Rice li menm, 2 gòl kou fran l bay Real Madrid yo, m panse sa rive fè yon bagay pou misye. Se sa k fè nou wè l nan top 30 lan la. E 2 gòl kou fran sa yo te vrèman chanje dinamik sezon misye. Paske a yon moman done, m panse lè kar de final sa yo fini nou pral nan demi final. Non Declan Rice ap site wi kòm jwè ki ka genyen balon dò. 2 kou fran yo, kòm yo met Real Madrid deyò, chanpyon an tit yo, non misye ap site kòm moun ki te ka genyen balon dò. Donk pafwa, on grenn match konn plase w wo nan kesyon balon dò. E Declan Rice li menm, m panse top 30 li ladann jodi a la, se seri kont Real Madrid la, sitou. Se seri kont Real Madrid la ki mete l ladann. Donk, William Saliba, m panse lòt jwè ki te gen agiman tou. E Gabriel, 2 jwè sa yo nan ekip Arsenal la. Men ankò yon fwa, nèg sa yo peye le fèt ke ekip la pa genyen twofe pandan sezon an. E sa konplike, e si n ka gade pou ekip Chelsea a tou. M ap pale de gwo absan. E Enzo Fernandez pou mwen se yon gwo absan nan sezon sa a. Men domaj pou li, Chelsea genyen, ann di, konpetisyon ki pi fèb nan 3 konpetisyon ewopeyèn yo, 3 konpetisyon klèb yo. Se Europa League Konferans. Men Chelsea sa l genyen Koup di Mond dè Klèb pandan misye te trè bon ladann. M panse sa te ka ba l agiman pou li menm nan top 30 lan. Ni Caicedo tou k bò kote l. Men Chelsea li menm bay Cole Palmer, men m panse lòt jwè sa yo te gen agiman. Men lè n ap gade moun ki la yo, moun ki nan top 30 lan, m pa kwè gen eskandal. Sa vle di, gen 2 jwè ki la yo menm, bon, odela de sa yo fè nan sezon an, se kesyon kredi a tou. Si n met sezon 2 jwè sa yo kanpe, ann di Julian Alvarez epi Vinicius pa egzanp, nou met jwè yo endividyèl, m kwè Julian Alvarez fè yon pi bèl sezon, sitou li chanje ekip. Men e sa m toujou renmen di nan kesyon Balon dò la, nan kesyon pri endividyèl menm, gon kredi jwè a gentan genyen sa ap jwe pou li. E si Vinicius pa nan top 30, se poko menm pou sezon non li t ap eskandal, se paske se Vinicius. Se poko menm sezon an. Wi ekip Real Madrid la li menm fè yon ti sezon lè n gade pa rapò avèk Real Madrid, men Vinicius te gentan konstwi yon ora. Li dezyèm sezon pase, epi sezon sa a, malgre rezilta kolektif yo pa bon, e si n retire bon, ann di premye pati sezon Real Madrid la, li te bon ladann. Gen kèk match ki ret nan tèt, sitou match kont Dortmund lan. Men se pou yon gwo sezon, men jwè a li menm li gen kredi. Donk se sa ki gen pou nan ka Vinicius la. Pri y ap bay li 22 septanm. 22 septanm n ap konn kiyès ki Ballon d'Or 2025. E m panse Ballon d'Or a pral sòti nan 3 jwè m di la yo. Ousmane Dembélé, Raphinha, Lamine Yamal. Se youn nan 3 jwè sa yo k ap Ballon d'Or 2025. Men enpòtan pou n raple pri e kritè yo, kritè France Football etabli, genyen e aspè endividyèl la, enpak jwè a gen sou match la, sou rezilta ekip li. Tout di aspè endividyèl la, di valè entrensèk kalite jwè a. Epi gen aspè kolektif la tou, kantite twofe ou pran avèk klèb ou oubyen seleksyon pandan sezon konsidere a. Epi gen kesyon fair play, classe du joueur, sa li menm ki se twazyèm kritè la. Donk mwen bay li pa lòd. E si n ap gade pou kritè yo, kritè ke France Football etabli pou Ballon d'Or la, aspè endividyèl, ann di, swa pri jwè a te pran, enpak li te gen sou match, kijan l te ede ekip li genyen, kolektif, kantite twofe yo, epi fair play. Sa k fè se youn nan 3 jwè sa yo, bon, se yon evidans. Deja Dembélé se li menm avèk Paris Saint-Germain yo, ann di prèske prè tout bagay sou sezon an, si n retire Koup di mond dè klèb la ke Chelsea genyen yo nan final. Se deja sa. Pou aspè kolektif la la, yo gen pwen pase, misye gen pwen pase tout moun, tout moun ki gwo favori yo. Aspè endividyèl la pou Ousmane Dembélé. Li fini pi bon jwè Lig dè Chanpyon an, pi gwo konpetisyon klèb nou ka di pou sezon an kesyon an. Li fè 8 gòl anndan konpetisyon sa a e li te enpòtan nan kèk seri pou ekip Paris Saint-Germain an. Li pa fè gòl nan final e men gen 2 pas gòl. Byenke fè gòl la te ka bay plis pwa, men gen 2 pas gòl ladan l. Sa vle di se yon jwè ki li menm, nan pi gwo konpetisyon klèb la l te la. Nan Lig 1 an, ki pa gon pwa Premyè Lig ni Liga, li ede e Paris Saint-Germain genyen, li fini pi bon bitè konpetisyon, li fini pi bon jwè l. Li gen menm kantite gòl avèk Grayson Mainwood e Mason Greenwood, 22 22. Men kounya yo gade jwè ki fè mwens gòl sou penalti. E lan sa a, li te fè mwens gòl pa rapò avèk e jwè anglè a, ki li menm, ann di li te fè plis gòl sou penalti. Paske kritè sa se li k genyen nan Lig 1 an. Kidonk li fini pi bon bitè. Aprè, li genyen Koup de Frans lan, e epi l fè final nan Koup du Mond dè Klèb, kote li te enpòtan nan ekip Paris Saint-Germain, li menm k ap genyen Bayern nan konpetisyon sa, nan kar de final nan konpetisyon sa. Li te fè gòl kont Real Madrid nan demi final. Si n pran kritè ki etabli yo, endividyèl, nou wè l, li gen twofe meyè jwè nan men l, li gen twofe meyè bitè nan men l. Epi kolektif se pa pale. Aspè sa yo, misye gentan gen anpil pwen ladann pou l balon dò. Ann gade lòt konkiran yo. M kite Lamine Yamal pou twazyèm lan. Raphinha li menm, pandan sezon sa a, li fini ko-meyè bitè Lig dè Chanpyon bò kote Guirassy. Li fini pi bon jwè chanpyona Despay la. Demi final nan Lig dè Chanpyon, li genyen Liga avèk Barcelone, li genyen koup la avèk Barcelone, epi se yon seri de match enpòtan ke misye te la. Kont Real Madrid, pil match yo, ke se swa nan Liga, ke se swa nan koup, pa moman misye te enpòtan ladan. Nan Super Coupe d'Espagne, nou sonje match sa k fèt an janvye, misye te trè bon. Donk Raphinha li menm, li gen yon seri de agiman ki jwe pou li, endividyèl e kolektif. E Lamine Yamal se twazyèm jwè a. Lamine Yamal li menm, kontrèman avèk 2 lòt yo, li pa genyen yon gwo pri endividyèl, swa yon meyè jwè yon chanpyona, oubyen yon lòt konpetisyon klèb tankou Lig dè Chanpyon, e l pa t jwe Koup di mond dè klèb la. Li pa gen chif lòt yo tou. E Dembélé se plis pase yon trantèn de gòl anndan sezon an, m kwè se 35. Lamine Yamal pa rive nan kantite chif sa yo, li pa gen chif lòt yo. Li fini pi bon pasè Liga a, m panse sa konte pou li, li fini pi bon jèn jwè Liga a tou. Li pa fini pi bon jèn jwè Lig dè Chanpyon an, se Désiré Doué. Men li menm nan kesyon valè entrensèk, kalite teknik, li gon avans sou 2 lòt yo. E gen 2 match li kite nan tèt. Gen match kont Real Madrid, gen seri kont Inter la malgre Barcelone elimine. E pa gen pou wè yon jwè gen respè e pa rapò avèk sa l fè, se poko menm nan viktwa la. Nan viktwa se yon evidans tout moun wè sa w fè. Men se malgre ekip ou ap pèdi, nan defèt yo, epi gon nivo respè w genyen. Gazzetta dello Sport, jounal italyen, apre seri kont Inter la, li di Lamine Yamal raple, oudimwens l ap antre nan menm linye, Pele, Messi, Maradona. Se pi gran yo y ap pale la. Tèlman jwè a li menm te ekstwòdinè. E misye kantite drib misye fè nan match retou kont Inter a, se dezyèm pi gwo total. M kwè misye fè 20 drib nan match sa a. Se dezyèm pi gwo total nan tout istwa konpetisyon an, dèyè Neymar ki te fè l an 2020. Se te kont ekip Leipzig la m kwè. E marye sa yo, li gen twofe kolektif yo, marye sa yo avèk jèn aj li, fòk nou di l paske jèn aj la jwe pou li. Sa w ap fè avèk 17, 18 an, gon enpak l ap genyen si w fè l a 25 an pa egzanp. Paske se sa, e deyò teren an. Fòk nou pa gade balon dò a tou nan kritè yo. Se la m pral vini an. Mwen m pa rapò avèk sa k te fèt nan sezon an, pa rapò avèk tout sa m sot di yo, kritè yo, m kwè Dembélé se moun ki ranpli kritè yo pi byen. Endividyèl, li genyen pi bon jwè Lig dè Chanpyon an Frans, pi bon bitè, meyè jwè. Li genyen twofe kolektif yo e l te enpòtan, li te gen enpak sou ekip Paris Saint-Germain k ap genyen Lig dè Chanpyon sitou. Gen de match ki te enpòtan. Match retou Liverpool, li fè gòl, voye match lan pwolongasyon, ale nan seyans penalti. Sa vle di l te la. Misye te enpòtan nan seri de match Paris Saint-Germain nan Lig dè Chanpyon an. Sa vle di si n pran kritè yo, mwen kwè misye se jwè ki ranpli plis bagay nan sa kritè yo mande a. Men m toujou renmen raple l, mwen menm m ap gad Balon dò kèk jou e li sou li tou, pou m konprann Balon dò la se pa sa yo sèlman. E lè m t ap bay lis top 30 lan, m te wè l. Lè m te gade sezon Valverde a avèk sezon Jude Bellingham lan. Jude Bellingham nan top 30, Valverde non. Tout twofe kolektif yo pou yo chak, sa Real te pran yo. Epi, si n ap gade pèfòmans jwè yo, m kwè Valverde te jwe yon pi bèl sezon pa rapò avèk Jude Bellingham. Men gon kredi anglè a genyen, Urugweyen an pa genyen li menm. Pou m vin nan kesyon Lamine Yamal la, se sa k ap mennen m la. E jwè ap konstwi yon ora la. Nan yon ti kal tan men l konstwi l. Petèt tout moun pa ale avèk nan menm vitès la. Se nan yon ti kal tan la, men misye rive konstwi yon ora ki vin fè ke gon konsiderasyon li ap genyen. E pa rapò avèk Dembélé ki pa t gen ora sa a. E se tou resamman la, pandan nou nan Lig dè Nasyon an, ou wè Lafrans kòmanse ap ranje kò l nan do Dembélé. Pandan Lespay pral alèz nan do Lamine Yamal. Ou wè m pa di près katalàn. M pa di Katalòy li menm kòm rejyon. M di Lespay. Nou ka wè l. Jounal Marca, Pro Madrid. Li bay lis jwè, li bay meyè jwè l pou sezon 2024-2025 lan. Gen jounalis Marca ki vote, jounalis lòt medya, epi gen ansyen jwè ki vote. Se Lamine Yamal ki fini devan Ousmane Dembélé. Wè m pa menm di s on rejyon. Se Lespay m kwè ki pral kanpe dèyè do Lamine Yamal. Èske Dembélé ap gen menm bagay la? M pa sèten. Paske Deschamps pral pran pozisyon l, m kwè se petèt nan seri kont, nan demi final kont Lespay la. Aprè Lafrans petèt, si Kylian Mbappé, petèt pa t ap menm gen diskisyon sa, tout Lafrans t ap dèyè Kylian Mbappé. Men m pa gen enpresyon jiska jodi a, petèt dinamik sa ka chanje nan yon mwa, e nan 15 jou pa egzanp. M pa gen enpresyon près fransèz la solidè avèk Ousmane Dembélé. E sa pral enpòtan, sa toujou enpòtan. Ou wè lè w pran yon jwè ki te konn genyen pri a deja, ou ret nan tèt lè w pa Messi, Messi oubyen Cristiano Ronaldo, ke lè w ap pede genyen pri an, ou ret nan tèt moun yo. Lè ou menm e premye fwa w rive la, tankou menm jan pou Raphinha, ni Dembélé tou. Dembélé se premye fwa li nan pami lis jwè ki nomine pou genyen Balon d'Or la. Men Dembélé nan game nan kèk jou. E li te jwe nan ekip ki te ka pèmèt li la. Li te nan Barcelone, e se pa premyè sezon l nan ekip Paris Saint-Germain an, li nan game nan kèk jou. Pandan Lamine Yamal, se lòt jou la, ki li menm deja sou dezyèm nominasyon l. E sa yo, kesyon ora, enpak, kijan laprès kwè w, sa pral jwe anpil. Epi pa neglije, e vrèman sa m pral di a, ke pèsonn pa neglije ti sa k pral fèt avan petèt vòt la fèmen an. Ann di si vòt la ap fèmen petèt yon semèn avan 22 septanm lan, pa neglije grenn match ki pral fèt la. Paske e pa kòmsi yo fè tout jounalis ki t ap vote antre nan yon gwòt, yo pa konn sa k ap pase, depi lè sezon an fini, ann di depi lè.